gad Turks and Caicos, li gen mèt. Matinik, Gwadloup gen mèt. Sent Lisi gen mèt. Ann gad tout zòn nan. Tout peyi ki pa gen mèt yo nan pwoblèm. Kiba, pwoblèm. Venezyela, pwoblèm. Ayiti, pwoblèm. N ap konprann ke OEA, ONU pa nan avantaj nou. Jodi a, e pa sèl mwen menm kòm moun ki nan opozisyon oubyen ki anfas, ki nan popilasyon ki gen pwoblèm non. Menm Jovenel Moïse ki nan Palè Nasyonal, gen de dikte l ap pran l anvi vomi wi. Gen de lòd blan pase l li pa dòmi non. Paske, jodi a, e dekrè yo, dekrè yo fè l kanpe sou tout dekrè. Wi, gen de lòd blan pase w, kòmsi ou prezidan yon nasyon, ou di tèt ou se sèl Dye Senyè, epi blan sòti yon ti nòt. Li di w li, li di l li deja, li fin di l li, epi l di l pral fè l wont kounye an. Li sòti yon ti nòt pou l di l, twòp dekrè. Epi, Men, te m di w yon bagay, Matyas, e lè blan, ou pa di sa k pi bèl la, e lè blan di misye bagay la pral rive nan santi di la, l p ap gen lechwa ke demisyone, misye vire tèt. Misye vire, menm non, misye pa ka di menm wi, misye vire san l pa di yon mo. E sa k touye m nan. Wi, kareman. Paske ban m di w, Morvan, ou menm k ap fè gwosè batay sa a. Morvan, Morvan, ou menm k ap fè gwosè batay sa a. Au risque de ta vie et même de ta famille. Mwen menm ki kote m ye an jodi a? M nan Repiblik Dominikèn, andikape, sa vle di mwen gen on men, mwen sou kont zanmi, mwen à la merci de moun. Gen anpil lòt ankò k ap riske vi yo. Gen de nèg mwen k ap denonse, tande, k ap riske vi yo. Mwen menm kote m ye a, m di anbasad amerikèn fè sa l vle avè m. Paske ban m di w, menm aprè Jovenel, nou nan tenten pi rèd. Paske se menm yo menm ki pral rechita Non, m di pèp la sa wi. Menm vòlè yo. M di pèp la sa wi. Nou kanpe la e nou k pou di men moun nou bezwen pou jije peyi a. Men moun ki bezwen. Manifestasyon maten, midi, swa, kèlkeswa moun ki vin pran pouvwa a, n ap kanpe, n ap di men moun nou bezwen. Ou pran tèl moun, nou bloke peyi a. Kareman, nou pa ka fè, nou pa ka fè tèt nou sa, nou pa ka fè pitit nou sa. Wè m ap pale la, mesye. Nou pa ka fè nasyon sa. Nou pa ka tout lajounen n ap defann yon seri de enpostè. Lè w tande m fè yon pòs, se de Ayisyen m ap pale. Tout Ayisyen tonbe joure. Kon ti blan. Wi, se vre nou nan dyaspora, n ap goumen ak tps la. Se vre nou espere gon viza. Men, omwen fò n gon peyi. M pa ka di m ap sot lakay mwen, m pral travay pou m pa janm antre. M pa ka ap dòmi kay vwazen, vwazin tout tan. Kisa n ka rive posede nan peyi moun yo? Jodi a, konbyen nan nou menm ki ankouraje kraze mache a nan voye pèpè vin vann, tandiske jodi a yon koutirye pa egziste? Jodi a yon kòdonye pa egziste? Nou kraze peyi nou. E nou menm sosyete a menm ki pouri peyi a. E lè m reflechi, se nou t met polis la, e nou t kreye Fantom 509 la, e nou t kreye G9 la, e nou menm kòm sosyete, depi afè n ap mache sa pa gade lòt. Pitit nou al lekòl, sa pa gade nou ke elèv lise yo nan lari. Sa pa gade nou ke etidyan inivèsite yo pa gen bon bibliyotèk, yo pa gen kafeterya, sa pa gade nou. Kounye a, se yon peyi sa pa gade m. Depi l bon pou mwen, tout moun fèmen dyòl yo. Jodi a, m konprann sa k ap rive nan Fantom 509 yo. Fantom 509 la, se te yon polisye ki te vin pou l defann peyi l wi. Li vin rive l yon nivo, li vin fou. Li rive l yon nivo, li vin fou. Mwen, mwen kondane ke inifòm polis sou yo, zam polis nan men yo, y ap, y ap, yo, kounye a, sèman yo te fè a, yo dezonore l, men peyi an vin fè tout moun fou. Jodi a, oke, lè m ap gad nèg G9 yo, ki, se pa de timoun ki te fèt san zam, yo te fèt yo pa t ame. M kwè 509 bebe yo te fèt yo pa t ame. Se sosyete sa a. Sosyete, chak moun ap fè afè pa yo, tout moun ap fè. Menm laprès, Morvan, mwen gen yon pwoblèm. Menm lè m ap tande yon près ki fè pati de opozisyon an. Men gen bagay m pa dakò bay kòm manti tou. Paske si w fè l jodi a, y ap fè w li demen. Si w kenbe yon dosye, pa egzanp, m ap swiv de près ki gen rapò opozisyon. M pa dakò lè y ap kreye manti, bay manti. Mwen menm, yo atake m Repiblik Dominikèn. Mwen pa di se pouvwa, m pa gen prèv. Poukisa m annik rete pou m di se pouvwa? Mwen menm, mwen pran bal mwen ofon, men m pa di se pouvwa. Petèt ke pouvwa okazyone ke m vin Sendomeng, men m pa ka di se pouvwa ki fè pwanyade m. M panse jodi a, li lè pou nou. Pouvwa gen dwa a lorijin de sa k rive w la. Wi, sa vle di jodi a tout Ayisyen pa dakò ke gon kòb Petro Caribe t manje. Jodi a tout Ayisyen pa dakò ke anbasad amerikèn se li k ap kontwole tout bagay. Sa k fè kòb Petro Caribe a pa gen enpòtans nan je anbasad amerikèn? E paske yo zam kont Venezuela yo te fè PHTK itilize l. Grenn vòt la, grenn vòt yo kontinye pran nan men nou pou detwi Venezuela k ap fè batay pa l. Jodi a pa gen okenn peyi ki endepandan. Se kòk ou te lakay ou, se vwazen ki di w ki pantalon pou mete, ki chemiz pou mete, ki lè pou sòti, ki sa pou manje, ki jou pou manje, ki lè pou egziste, ki lè pou moun. Èske pou nou kite zansèt yo fè tout batay sa pou nou vin ret a moun, pou nou tchoul moun, pou ti tenis anba wouj, pou ti viza moute avyon fè wè? Epi pifò nan nou se de pauvres d'esprit. Nou pòv nan lespri nou. Nou kraze enstitisyon nou, nou kraze peyi nou. Lan lide lè n antre ann Ayiti pou n jwenn plis pòv. Mwen m se vre m salye kouraj dyaspora ki ret konekte a peyi l. Men, m pa ka ankouraje tout medyokrite tou. Jodi an, Etazini, Etazini menm prensipalman, se li menm ki koz tout malè nou. Ann retire moun sa yo lan eleksyon Preval ak Maniga. T ap gen dezyèm tou. Ann retire yo lan eleksyon Milan Maniga, Martelly. Martelly pa t ap prezidan. Chak kote. retire yo, ou wè t ap gon lòt kontèks. Chak kote w retire yo, ou wè t ap gon lòt bagay. M panse ke li lè jodi a pou Ayisyen konsyan ke le problème, c'est le blanc et nos prostituées politiques. Bouzen politik nou yo, ki yo menm pou yo gen pouvwa. Pa egzanp, kòman yon nèg fèmen vès ou pou al rankontre anbasad amerikèn, tandis ke w konn se anbasad amerikèn menm k ap fè tout sa k ap fèt yo. Mwen, fòk tout opozisyon ta gen nen nan figi yo, si yo se moun vre, pou yo vin pa chita avè w, klè, fò m di w klè, Youri kwaze anbasad amerikèn, nèg yo pwopoze l pou Jovenel Moïse rete kòm nèg k ap dirije yo menm pou yo gen tout pòs yo nan men yo. Misye pa dakò non, misye di blan yo kareman. Misye di blan yo kareman fò Jovenel Moïse se arete pou yo arete l wi. Sa l di, li di yo sa. Men mwen menm m sonje devan anbasad amerikèn, jenès men pral fon mouvman. Gon responsab ki antre ki di nou, ki sòti nan manifestasyon ki di nou, ant 5 moun pou antre pou al diskite a blan. M di di blan, di 5 moun sòti vin diskite avè nou. Nou p ap fè anyen anba kab a moun. Nou p ap fè anyen pou yo vin di yo di. M kwè li klè jodi a, si blan ap fè yon bagay, ke l di nasyon an. Alèz. Si blan ap pran dè pozisyon, ke l klè. Se pa nan bouch Youri, oubyen se pa nan ankèt Morvan ki pou pèmèt n ap dekouvri kèk bagay. Li lè pou lidè politik yo chita lè blan rele pou yo di sa. E pa pou yo kouri pot ale paske yo panse se pouvwa ap separe. Matyas. Fòk tout bagay klè. Nèg yo pa pwòp menm jan avè w tou non zanmi. Gon pakèt nèg ou wè k ap ouvè gwo kòlèt yo la. Depatman Deta ameriken gen ti non yo wi frè m. Menm nèg ou wè y ap bat pou yo vin met sou kòm pou fè tranzisyon oubyen pou vin al fè eleksyon an la, nèg Jakmèl la. Se pa yon nèg like this like that, that non mwen, si w kwè m manti. Epi Morvan, Morvan pi fò nèg ki enplike nan dosye Petro Caribe yo, yo t ap travay avèk ameriken jiska prezan wi. Sa vle di jodi an, nou panse anbasad amerikèn pral kite nou fè pwosè Petro Caribe, why an? An jodi an nou pa kwè ke yo pa gen enterè nan pwoblèm nou. Nou gen 4 milya dola ki, men se pa ta fon ti fè ti videyo Repiblik Dominikèn kote m ap viv, kote trè byento prezidan dominiken pral mete m deyò paske m pa gen papye. Pou m ta moutre nou ki reyalite moun sa yo, kòman yo fè peyi yo, yo devlope. E pa ke yo pa kowonpi, e pa ke yo pa gen koriptè non, men omwen yo gen de moun ki renmen Ayiti. Pa gen moun ki renmen, lè m ap gad Facebook, m ap prèske moun yo pa renmen Ayiti menm non. Ah monchè. Pou elèv lekòl, pou yon polisye ap maltrete yon elèv lekòl, ou tande yon lòt ap di kwa, pito yo te tiye l. Men nou demounize. Bon gade, yon jounalis di elèv lekòl yo se pi 80 pousan nan yo se gang wi. Pil ti elèv yo k pran lari sa wi. Bob se yo ta bouch li wi, li di 80 pousan se gang wi. Anben, anben, ban m di w, anben se paske yo pa jwenn tout sa ki gang yo e lekòl wi yo pa jwenn. Sa, se pa, e menm sa y ap fè elèv lekòl la, li pa jwenn pwofesè l sòti l vin goumen paske gon ti pitit m tande k ap pale ki di konsa, nou bezwen pwofesè, nou pa bezwen zam. E jodi a, ou konprann sosyete ayisyèn nan, moun nan di w, o mwen menm mwen redi, m ap tande mesye a, pou m redi peye lekòl pitit mwen, pitit vagabon nan lise. Wi se nòmal pitit ti vagabon nan lise, men w bliye ke Ayiti pa t menm, Ayiti se yon peyi sosyalman ki Lise l pase tou wi li menm. Wi, Ayiti se yon peyi sosyalman ki ta dwe gen plis lekòl leta, paske yon peyi ki vle konstwi tèt li. M mande si misye pa fimen bòz avan l vin pran mikwo. Men, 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 nou pa gen peyi. Lè m gade, lè m gade medya, m ap gade medya, gen de seri de moun y ap bay pale. Epi se sa k fè gen de medya m pa tande ankò. Menm moun yo k ap di menm bagay yo, yo fè menm erè yo, yo te nan menm plas yo, yo fè menm vòl yo, menm kadejak yo, yo fè menm pwostitisyon yo. Yo fè menm banalite yo, yo fè menm mechanste, menm kruyote yo. Jodi a pèp la chita yo di politik pa sanble w, pitit retire kò w la, sa w vin di la. W ap konn yon pakèt atis ki pwostitiye tèt yo, k ap chante lanmou, peyi ap soufri, y ap chante lèzetwal, peyi ap soufri, elèv lekòl pa ka al lekòl, y ap chante cheri di ma kite. Sa pa m santi gon mechanste lan sosyete a, epi sosyete a ap adore yo. Pandan gen kriz lan, gon gè Blondy, Florence, ou di tèt ou èske 2 moun sa yo pa ayisyen? Paske ou mande gwoup moun ki la yo, ki ap gad peyi a k ap fini an, se kòmsi sa pa gade yo, tout se ameriken yo, se de fiti dyaspora. Pi fò, ou gen enpresyon Ayiti se yon sal, se yon sal de depa, kòmsi pi fò Ayisyen ap tann yon biyè davyon pou y ale. Mwen, m di nou, nou tout p ap ka ale. Kwè m, si nou vle, nou tout p ap ka ale. Se grav. M kwè jodi a. E la, ankò yon fwa, mwen, pou m fini, pou m fini, m ap di, m mande padon ak PNH la, kòm sitwayen ayisyen ki pa t janm di yon mo pou yo. M mande padon ak pwofesè yo, kòm ansyen elèv ki pa t janm di anyen pou yo. E m mande padon ak medsen, moun ki responsab swen de sante k ap redi a zong yo. M mande yo padon pou yon peyi ki pa janm leve vwa l pou yo. M mande geto yo padon paske li twò ta lè m te pale. E m mande fanmi m, m mande pitit mwen pito ki jodi a ann Ayiti k ap sibi tout sa mwen menm m ap sibi yo. M mande yo padon paske m pa t dwe kite yo fini lan yon peyi ki te eta sa a. M te dwe goumen aske sa chanje anvan. E m kwè nou tout ta dwe mande, chache yon moun pou n mande padon paske ke l vè ou non, sosyete a mechan, yo fèmen bouch yo, legliz pale lè l tande masisi ka marye. E jodi a, kisa k fè pwostitisyon, kisa k ap kreye koripsyon, se grangou, se ensekirite, e legliz fèmen bouch li. Moun ap mouri, legliz p ap pale. Peyi ap fini, legliz p ap pale. Peyi a gangsterize, legliz p ap pale. Prezidan an fout. pale. Mwen menm semèn nan m ap reflechi Morvan pou m wè si m a voye yon videyo m pa kapab. Se pandan m sou kabann nan la gon bagay k ap manje m lè m tande Pascal se prizonye anbasad amerikèn. Sa enève m. M pa kwè mèsenè ki te antre la yo, nou pa t ka kenbe youn nan prizon. 9, 9 oubyen 7 mèsenè ki te antre la yo, nou pa t ka kenbe youn. Yo antre san papye, yo tounen san papye. E jodi an, pou Pascal, paske li revandike, se vre, il ne l'a pas fait de la bonne manière, men pou l revandike pou se anbasad amerikèn ki mete l nan prizon, sa k rele jistis lan? Kisa k rele jistis lan? On peyi fini konsa, Jovenel kanpe, li di w se blan ki pou te vin fè pou travay pou Supérieur des comptes lan. Apre sa l kanpe, l ap mande adrès. Kòmsi tout sa l on teworis. Quand il parle de terroriste, Jovenel n'est pas un terroriste, il terrorise tout, l ap teworize tout moun. Epi yo kenbe l la, epi y ap mete 509 se teworis lokal. Le vrè teworis lokal la se anbasad amerikèn avèk Palè Nasyonal ki gon chaje de misyon la ki nan men dcpj, yon chaje de misyon. M ta renmen moun yo konprann sa vle di yon chaje de misyon. Yon chaje de misyon ki nan men dcpj. Palè Nasyonal pa sòti yon nòt, li pa sòti yon anons, li pa di non, li pa Matyas, tande sa Matyas, tande sa Matyas. Dcpj ta sipoze tande madanm Jovenel Moïse. Men, yo pa kapab. Ou tande? Epi, poutan, madan Jovenel Moïse pa chèf. Ah. Dcpj gen nan men l la pou l ta tande madanm Jovenel Moïse. Men l pa kapab. Danielo Laurent, bòn fèt, mezanmi, 28 òb a 28 jou. Èske w konnen Morvan pa gen anyen nan konstitisyon an ki kouvri madanm Jovenel Moïse? Èske w konn sa? Anyen, anyen menm. Èske w konnen prezidan dominiken an monte li di madanm li pa dwe gen biwo? Èske w konn sa? Li konn sa, lontan l retire bagay biwo sa. Pa yon dekrè menm. Li di madanm mwen pa dwe gen biwo. Paske madanm mwen pa chèf e mwen k prezidan. E jodi a pou leta ta vle tande. E te m di w, te m di w poukisa yo transfere yon seri de nèg ISGPN e lè Michel Martelly te la. Paske yo te chwazi pa t salye madanm Michel Martelly avèk ti bonnonm ki rele Olivier Martelly a. Yo transfere tout nèg yo nèt, paske yo te sipoze kanpe an gadavou pou yo salye Olivier Martelly, menm jan yo konn fè l pou Michel Martelly. E nèg yo pran fòmasyon pou yo pa salye sivil. Nèg yo, yo revoke yo epi gen yon lòt yo mete yon dosye sou do l. Se kache l al kache Etazini la, youn ki te Dèlma 19. Ya, bagay la fè m mal Morvan. Ankò yon fwa m ap di w mèsi paske w la, mèsi paske w bay tan w, mèsi paske w te gen lòt bagay ou te ka fè ki te ka ba w plis kòb pa rapò avèk entèlijans ou te ka nenpòt lòt moun ou ta vle ye. E nan yon peyi kote moun ap vòlè, w te ka vin milyonè paske vòlè pi fasil Ayiti. Bèl milyon m t ap nan menm la aktyèlman la. E Matyas tande sa zanmi m. L'homme n'est pas parfait, Morvan. Moun pa pafè. Men an Ayiti tèlman yo pa denonse, ou menm ou rive denonse kanmenm. Se vre, nan denonse, gen ti ankèt ki ka toujou gen flay. Sa rive. Paske menm Leta, lè yo jwenn yon moun koupab, yo se yon prezime li ye. Se pa paske yo ko jije l. M panse monchè, m bat yon gwo bravo pou ou. Deja w di bat bravo pou lajenès, mwen di w bat bravo pou tèt ou, bat bravo pou misyon w, men kite nasyon an konprann ke jodi a vrè advèsè yo se anbasad amerikèn ki pa gen enterè pou yo vin deranje zòn nan, paske pil ti peyi yo gen pye sou kou yo ki pou yo nan zòn nan, yo pa ta renmen ke moun vin montre yo kòman sa ka Magalie Dolcé, nou salye w. Epi tou, e pwostitye politik nou yo, ke m te ka rele bouzen politik nou yo, paske bouzen an pran kòb nan men tout moun, li pran lajan nan men tout moun, li fè konpwomi ak tout moun, li fè vòl pou tout moun, li fè krim pou tout moun. E m panse fò nou retire bouzen politik nou yo, fò nou mete yo hors circuit pou jèn gason, jèn fanm ki vle viv nan peyi yo, moun ki kwè nan elvaj, ki kwè nan agrikilti, kòdonye, moun ki kwè nan artizana, moun ki kwè nan lapèch, moun ki kwè nan le vodou, paske jodi a, ann konsyan jodi a, nou kite dèyè sa n te dwe met devan. Nou kite dèyè sa n te dwe pote devan. Jodi a, lè w rive nan yon restoran ayisyen, ayisyen an pa vann tèt li, ou p ap jwenn tonmtonm. Lè w rive nan yon restoran ayisyen, ayisyen pa vann tèt li, tout poutan y ap vann hamburger, y ap vann sesi, y ap vann sela. Nou pèdi. E nou se yon nasyon k pèdi, si n pa rann nou kont ke n pèdi pou n kase tèt tounen, nou pèdi pi rèd. Paske si n pa kanpe, y ap kanpe sou nou. Si n pa mache, y ap mache sou nou. E si n pa pale, y ap pale pou nou. Anpil respè Matyas, tande sa zanmi. Nou se lajenès, nou se avni yon peyi de jou an jou k ap fè bak, yon peyi k ap pouse do jenès li mete deyò pou al travay di pou anrichi lòt peyi. Nou se plizyè milyon jèn ki epapiye nan kat kwen mond lan ak plizyè milyon ki rete ann Ayiti k ap viv nan malabou santi. Nou mete vwa nou ansanm, nou fè yon feso pou nou di bat bravo pou lajenès. Bat bravo pou lajenès, yon emisyon k ap denonse tout zak briganday, enjistis, malvèsasyon ak koripsyon nan peyi Dayiti. Bat bravo pou lajenès, anime pa Morvan John Colem, se kafou ki rasanble. boujwa santi ap fè kapital yo. Yon peyi ke dilè dwòg ak dilapidè plis bandi achte laj. Zanmi m nou salye w, desann volim ou, desann volim ou pale avè nou. Danielo Laurent nou salye w zanmi m 28 ans depi Lèzetazini New York nou salye w. Magalie Dolce fèt antre nan live la nou salye li tou sè Magalie anpil.